sektè demokratik ak popilè a, MOPOD, ACED, Fòs M53, kòman, Kopi, nou genyen Rezistans Dèlma, nou genyen Fanm Vanyan, Alyans Pèp, Fanm Angaje, eksetera, bay jodi a, se pou 1, nou fè yon koudèy sou konjonkti an, sa k ap pase jounen jodi a, kote kidnaping Deta ap vale teren, kote OEA, ki se menm bagay avèk Reyinyon pou lapè, ap pare pou l gade si l ka fofile kò l, pou li jwe jwèt li nan jwèt pou gade si l ka rann Jovenel PHTK sèvis, piske se sèvitè ouvriye PHTK. E kote tou, nou genyen anpil, prè 68 kongrèsmen ki, jounen jodi a, konprann nan kisa Ayiti ye, e k ap pote kole ak pèp ayisyen an pou egzije ke meriken gen yon lòt tip de politik l ap aplike isi, kote se pa rapò mèt esklav ki genyen, men se rapò de peyi a peyi, avèk nan respè ak diyite peyi an. Dezyèm objektif, se pou nou bay yon kalandriye mobilizasyon aktivite k ap soti depi jodi an, atravè konferans de près sa a, jisko 18 me, 18 me. Kote divès òganizasyon nan dyaspora a, an Frans, Etazini, eksetera, ap pile beton, Kanada, pile beton an pou egzije arestasyon òdone Jovenel Moïse ak tout rès raketè asasen PHTK yo, pou mande blan rasis yo sispann kore diktati ann Ayiti, sispann kore kòripsyon, vòl, asasina ann Ayiti atravè apui y ap bay a Jovenel Moïse ki nan tèt yon ekip gang k ap kraze peyi a. Yo mande tou tout òganizasyon nan tout peyi atravè lemonn ki okouran de ki dram Jovenel ki gen apui blan rasis yo ap fè pèp la pase, ki ap kore l, pou yo mande yo ranfòse mobilizasyon entènasyonal sa a pou ke nou rive yon rekò, libere peyi a de rejim PHTK ki se yon kansè ki jodi a rann lavi moun enposib anndan peyi a. Donk, nou n ap di ke jounen jodi a, peyi a ap travèse yon sitiyasyon terib. Kote Ayiti, ki te an 1804, oze chanje lòd mondyal esklavajis, rasis, kolonyalis, pou l tabli yon lòt nouvo òd, e ki te kase chenn esklavaj, ap viv yon sitiyasyon terib, endinyan, kote blan rasis sa yo te toujou gen Ayiti kòm peyi ki yo genyen nan pwojè yo pou yo elimine, jwenn avèk esklav mantal, restavèk Ayisyen bò isit yo, yo soti pou fè peyi a tounen yon lanfè, kote yon rejim gang ki apiye pa blan rasis nan Loni, nan l'OEA, nan gouvènman ameriken, fransè, kanadyen, jounen jodi a, fè peyi a tounen yon chan gang kote lavi moun menase, kote lavi prèske enposib. Nan sans sa, nou di sa k ap pase la a, se yon bagay ki endinyan, ki mande tout Ayisyen leve kanpe, Ayisyen isit kou lòt bò dlo, e nou voye kout chapo bay tout Ayisyen nan lòt bò dlo, keswa an Frans, keswa Ozetazini, keswa o Kanada, lòt kote ankò, ki 18 me ap pral plen beton an pou egzije se pa kòman depa òdone, se arestasyon òdone Jovenel Moïse ak tout ekip gang PHTK yo. 2, mande tout blan rasis yo nan OEA, nan ONU, nan Core Group pou yo sispann kore kòripsyon, kore asasinay politik, kore diktati Jovenel ak tout ekip PHTK li tabli la a, pou yo mande tout pèp k ap batay, tout òganizasyon k ap batay nan mond lan, ki jounen jodi a ap kore pèp ayisyen nan lit la, pou yo ranfòse mouvman sila a, de manyè pou nou rive rapidman libere peyi a anba rejim gang sa a. Avan n pase lapawòl bay lòt kanmarad yo ki pral bay detay sou kalandriye mobilizasyon an, n ap pwofite voye yon kout chapo bay tout militan. Menm jan nou te wè nan Senmak, militan Senmak te di Héro Charles, ou gen san sou men w, Ou ka vin asiste mès ansanm avè nou, w ap sal nou. Nou wè militan nan Nòdwès, militan nan Grandans, Altèdo, militan nan Hinche, nan Nòdès, leve kanpe pou yo bat chalbari dèyè konsèy elektoral krèy la k ap vin fè magouy pou yo rive nan yon swadizan referandòm, referandòm magouy pou pèmèt Jovenel ka kenbe pouvwa a. Nou di militan tout peyi an pare tann tout delegasyon konsèy elektoral krèy la k ap vin ban nou pawòl. Fò nou kouri dèyè yo epi ba yo lòt bagay ke yo merite. Kouri dèyè yo, ba yo lòt ti bagay ke yo merite pou yo sispann, ta di, nwi nou nan pase pase pa la ak vin, ta di, òganize de bagay kòman koken pou, ta di, twonpe popilasyon an. N ap pwofite mande la tou liberasyon notè Demosthène ke asasen yo kenbe nan men yo. N ap mande liberasyon tout kidnap, tout moun, tout sitwayen ki nan men kidnapè yo. N ap di popilasyon an pou nou rive soti nan kidnaping nan, fò nou libere peyi a de rejim gang phtk a, paske rejim gang phtk a se sou kidnaping chita. Jovenel di kidnaping nan se kidnaping politik, wi, se kidnaping politik, paske li sèvi kòm enstriman jisteman pou li kenbe pouvwa a, pou li ranse kòb pèp la, pou l apovri pèp la. Pou sèl sa se ke nou menm nan divès òganizasyon sivil la yo, nou leve kanpe e nou mande popilasyon an swiv, swiv byen tout detay sou ansanm aktivite ki pral fèt yo, ke kanmarad nou ap pral ban nou, e ke jounen jodi a, mouvman k ap fèt yo, soti jodi a pou rive 18 lan, se pa mouvman ni Konbit, ni Santral Demokratik, ni Santral Dòval, Mòpon ou ot, se mouvman tout Ayisyen ki pa dakò ak kidnaping nan, tout Ayisyen k ap goumen pou konstwi lòt peyi, tout Ayisyen ki pa dakò ak sa k pase la. Nan sans sa a, di tout moun, moman an se moman mobilizasyon jeneral pou n rive libere peyi a. Nou di kanmarad nan dyaspora a kontinye mobilize, pandan nou menm bò isit n ap mobilize. E di tout moun, mouvman sa a, se pa mouvman yon gwoup òganizasyon, se mouvman tout peyi an ye. Se sa nou di tout moun an jeneral, anbake nan bak mobilizasyon an pou ke nou gonfle fòs nou, nou rive libere peyi a rapidman.